Si, paske w konnen, nou menm nou p ap kouri bay ankenn enfòmasyon si n pa gen konfimasyon. E m ta di ke nou vrèman byen plase nan nivo baz Gran Grif Savyen an pou n genyen de enfòmasyon ki fyab. E dabò n ap demanti enfòmasyon ki di ke Odma mouri a, donk se pa vrè. Men se vrè ke Odma pran yon bal, li pran yon bal nan vant, nan premye afwontman ke mesye yo t ap fè avèk lapolis. Donk nan premye afwontman an lapolis ap fè, mesye yo, Odma. Non, lè w di nan premye afwontman an, te gen yon operasyon yè, men avan sa tou te gen yon lòt operasyon. Donk misye si l blese, anfèt li blese, men se pa nan operasyon yè la? Non, misye blese nan operasyon yè a. Premye sa k te fèt premye fwa a, misye pa t rive Savyen. Se yo te rive nan zòn, m ta ka di, bon, moun ki konnen Savyen, ki konn zòn nan, nèg yo te rive nan zòn Ponzayis, gen yon kwa ke Odma te gen nan zòn sa a, se ladann yo konn fè seremoni. Donk, lapolis te rive la sou presyon popilasyon an, yo te kraze tonm nan e gen yon koulèv yo te tiye, yo swadizan di se koulèv Odma te konn sèvi. Donk sa se premye operasyon ki te fèt nan mèkredi. Mentnan, lè mesye yo ale yè la, nan operasyon yè la, ou konnen mesye Savyen yo, yo gen yon baz, yo gen yon avanpòs, yo gen yon pòs avanse. Donk anvan w rive nan wout pou antre anndan Savyen an, genyen yon avanpòs kote mesye yo toujou chita la, gen nèg ki chita ak zam k ap siveye moun k ap vini. Donk mesye yo te fè yon, se sa k fè m pale w de yon premye afwontman k fèt ant gwoup avanse sa a ki te nan avanpòs lan anvan yo rive rantre. E se sa k bay plis tan pou lapolis te rive rantre anndan Savyen. Donk mesye yo vini depi nan zòn 1 è edmi, 2 zè. E non sèlman te gen anpil moun, foul moun yo bay blokis, lapolis pa ka avanse lè pou l ta avanse a. E lè yo rive nan zòn sa a, yo jwenn yon premye rezistans ki fè ke yo ralanti, ki yo pa ka rantre anndan Savyen fasilman. Lè yo rive vin antre anndan Savyen, li te gentan nan fè nwa, li te kòmanse ap fè nwa. Se sa k fè mesye yo pa rive rantre nèt anndan tout baz lan. Yo ta rive nan kay ki vrèman sèvi kòm abri nèg yo, se kay, yon gwo kay ke Luckson genyen andedan an. Donk, kay sa souteren. Enfòmasyon ke nou genyen, se la, se nan souteren sa a, nan kay sa a ke Odma sanse y ap tante ba l swen, paske misye pran yon bal nan vant nan afwontman ke yo te gen ak lapolis. E fò m di ke se aprè Odma fin pran bal sa a, tout mesye yo pran Odma, yo kouri ak li. Depi lè sa a, lapolis, m ta ka di, pa t genyen twòp rezistans ankò, paske mesye yo pa t kanpe goumen, paske ou konnen chèf la, li pran kou. Donk, li difisil pou lòt sòlda yo ta rete ap fè rezistans ak lapolis. E n ap di w ke ou konnen baz Gran Grif Savyen an, li gen 3 tèt. Ou gen Odma ki se prezidan an, epi ou genyen Huguens Noreston, alyas Non Twòp. Se li menm ki, misye se kòmandan, epi gen Luckson ki li menm se jeneral la. Donk chak nèg sa yo gon twoup ak yo. Èske yo te ansanm yè? Nou pa vrèman gen tout enfòmasyon yo, men nou konnen ke tou le 3 jeneral sa yo, alò tou le 3 chèf sa yo, yo vivan jiskaprezan, a leksepsyon de Odma k ap soufri avèk yon bal ke l pran nan vant. Èske se yon bal ki rantre nan vant li? Gen moun ki di bò vant. Donk pa gen moun ki te wè l aprè l fin pran bal la pou yo konn nan ki eta l ye, men se si ke misye an difikilte. Genyen 2 moun ki mouri nan popilasyon an, se 2 moun ki t al gade, ki t al obsève, ki te akonpanye lapolis. Ou konnen moun yo trè kirye, moun yo tèlman ta anvi ke baz sa kraze, depi yo tande lapolis ap vini, vin fè operasyon, tout moun ta renmen wè, tout moun vin gade. Donk gen 2 moun ki mouri, ladan yo genyen yon madam, se yon granmoun ki mouri. Se yon moun, anfèt, tout moun nan zòn nan respekte. Malerezman, li pèdi lavi li avèk yon jèn gason ki li menm t al gade tou. Epi, aprè sa, gen yon polisye ki blese, k ap resevwa swen aktyèlman nan youn nan lopital ki gen nan Latibonit lan. Epi genyen apeprè, sa nou wè foto yo, gen 6 bandi ke. ke mesye yo, alò se pa lapolis ki tiye yo, men se popilasyon an. Gen 3 ladan yo ki t ap eseye travèse ale nan zòn Lyankou, moun Lyankou jwenn yo, yo koupe tèt yo. Si n ap gade sou rezo sosyo yo, gen 3 tèt, se 3 moun ki te eseye. Youn ladan yo, yo te koupe tèt yo anvan, epi moun Lyankou t ap mache ak tèt lan. 2 lòt yo se nan komisarya yo te ye, epi moun yo fè presyon, yo pran yo nan komisarya, yo koupe tèt yo. Aprè sa, genyen 2 lòt ke yo rache. Nan youn, nan moun ke yo koupe tèt yo nan zòn Lyankou yo, moun sa yo, se yon sèl ladan yo ki se moun Savyen. Lòt yo, nèg yo di ki sòti nan Vilaj de Dye, se pa de moun ke yo konnen. Youn ladan yo rele Malolo, misye se nèg Savyen. Nan lòt moun ke popilasyon an tiye nan zòn Savyen k ap eseye sove, se yon lòt ke yo rele, misye li menm, misye se youn nan nèg ki konn al fè egzaksyon sou peyizan yo. Depi yo wè peyizan ap travay, se ale rale zam sou yo, mande yo lajan pou yo ka kite yo travay, sinon yo p ap ka travay tè yo. Donk misye se youn nan nèg ki konn ap fè travay sa a. Donk misye mouri. An total, gen 6, gen 7 lòt moun ki pran bal, k ap resevwa swen nan sant sante Blen an, moun ki konnen Latibonit lan, ki pa twò lwen avèk Savyen, moun sa yo, e gen ladan yo ki vrèman grav, gen demach k ap fèt maten an pou yo ta transpòte yo nan lòt lopital, swa lopital Sen Nikola Sen Mak, oubyen lopital Albert Schweitzer Deschapelles, oubyen lopital Charles Colimon nan Petite Rivière de l'Artibonite. Donk, sitiyasyon an li trè difisil maten an, e fò n di ke popilasyon an pare pou yo retounen sou plas. E mesye Timipri yo ki te, yo pa t akonpanye lapolis, men nèg yo te la, yo te dan de pwen estratejik pou ke si gen nèg k ap sove pou yo ta kaptire yo oubyen bay lapolis oubyen m ta ka di voye yo al wè zansèt yo, jan pawòl la pale nan Latibonit lan. E mesye sa yo, yo detèmine pou ke maten an, menm si lapolis pa ta ale jodi a, yo di ke yo menm, yo pral fè rès la. Donk, popilasyon li reprann konfyans, men menm popilasyon sa, pandan yon bon tan, nèg yo t ap opere nan ba Latibonit lan, popilasyon sa te montre l trè pasif. Kote yo jwenn detèminasyon sa pou yo mobilize jan yo ap fè l la depi lè lapolis retounen nan zòn nan? Bon, mwen pale avèk André Saint-Louis. André Saint-Louis se yon lidè peyizan ki nan zòn Jan Deni. Se misye ki fè tout mobilizasyon pandan 2 fwa li mobilize peyizan yo, fè yo sòti, pran lari manifeste. Sa k bay moun yo plis kouraj sa a, m ta ka di detèminasyon sa a, se apati de, m ta di madi swa, ozanviwon de 7 è, mesye Jean Guy Savien ki gon bon bout tan yo pa t vin Kafou Pèy. Mesye yo vin Kafou Pèy, yo kidnape 3 moun e nan kidnapin nan gen youn nan moun yo ke yo tiye. E ou konnen tout sa y ap fè nan zòn Lyankou, kote ke mesye ap antre anndan kay moun, al pran moun epi ap mande gwo sòm lajan pou yo libere yo. Donk moun yo twouve ke sa se twòp atò. Donk madi swa vè 7 è lè nèg yo al fè aksyon Kafou Pèy la, popilasyon an tou pran lari epi yo tou bloke wout la. Fò n di, e sa se pou laverite, fò n di ke operasyon lapolis mennen an, se pa yon bagay lapolis fè de pwòp gre yo. Se pa paske yo te vle, men sou ensistans e sou, m ta ka di, sou presyon popilasyon an, lapolis oblije rantre al fè operasyon an. Men pa bliye tou, gen yon nouvo direktè depatmantal e nan enstalasyon li, li te di ke li prale nan sans sa, e se te youn nan objektif li. Donk genyen Bon, se yon objektif, mesye. M gen enpresyon ke mesye gen dwa petèt t ap fè preparasyon pou yo ale. Men, jan yo ale a la, pa t bon, se pa, m pa kwè ke yo egzekite, m ta ka di plan pa yo a ke yo te genyen an, se sa k fè yo ale. Yo ale paske ke depi madi swa, mesye yo fin al Kafou Pèy, yo fè aksyon an, popilasyon an tennfas, san pran souf, yo bloke wout la, e kontinyèlman, lapolis vini, li debloke, yo rebloke ankò, e moun yo di ke yo p ap kite wout la, yo p ap kite ankenn machin sikile sou wout nasyonal nimewo 1 an, toutotan ke lapolis pa fè entèvansyon. E sou presyon popilasyon an, e menm si gen detèminasyon bò kote direktè depatmantal la, Jacques Ader, menm si yo te planifye pou yo te ale, men atak ki fèt yè a, se pa, m pa kwè ke li vini de plan, de planifikasyon mesye yo te fè pou y ale, li te plis fèt sou presyon popilasyon an ki santi ke l bouke, l pa kapab ankò, e gen de moun ki trè detèmine, moun yo di bon, menm si y ap mouri, yo menm, yo kwè ke mwa janvye sa a pa gen dwa pase pou yo pa libere Latibonit lan. Paske sa pou moun yo konnen, Latibonit lan, ti rivyè Latibonit pa t yon zòn, m ta ka di, estratejik pou rès peyi a, paske yon moun, avèk kesyon cha blende nèg yo te mete Kafoupèy la, depi w ka travèse Kafoupèy, w ap sot nan nò, w ap soti nan nòdwès, w ap soti nan nòdès, ou ka travèse pou ale nan lwès. Men lè nèg yo vin okipe Lyankou, paske Lyankou se te yon, m ta ka di yon zòn de sekou ke l te ye pou moun, pa egzanp, si Senmak bloke, si Akayè bloke, ou te kapab pase pa Lyankou, ou al pase pa Mirbalè, epi w antre Pòtoprens. Men kounye a, lè nèg yo vin okipe Lyankou, li vin fè ke kounye a nèg yo bloke tout bon vre Latibonit lan. Donk, si genyen yon emèjènsi, pa gen okenn kote ke w kapab pase. Donk, moun yo vin santi ke yo bouke, e moun Lyankou ap sibi anpil, e alò ke baz Savyen an, nèg Savyen yo, pou yo vin Lyankou, yo oblije travèse flèv Latibonit lan, e donk, gon bon espas wout lib ke mesye yo fè pou yo rive Lyankou. Donk, moun yo panse ke la a, fòk gon bagay pou yo fè, e nan bay presyon, lapolis oblije, m ta ka di, mennen operasyon an jan yo mennen l nan. Dayè, tout moun k ap swiv, m ta ka di moun ki lisid, di ke lapolis pa kapab vin fè yon operasyon nan nwit. Se pou ta vin fè yon operasyon nan nwit, fò ta genyen de gwo pwojektè, fò ta gen anpil materyèl ki ta ka pèmèt ke yo wè, paske zòn nan se yon zòn ki trè bwaze. Ou konnen sa fè 3 zan, moun pa ka pase nan wout yo, moun pa ka sikile, donk anpil raje, anpil pyebwa, anpil, m ta ka di lyann kouvri wout yo. Donk fò nèg yo ta genyen bon ekleraj ki ta pou pèmèt ke yo menm tou yo pa viktim. Donk yon operasyon konsa, si l t ap fèt, li ta dwe kòmanse depi vè zòn 5, 6 è di maten, pou nèg yo ta fè tout jounen an ap opere, epi pou yo ta fini ak gang nan. Men vini ant 1 è, 2 è de laprèmidi, kote li deja pral fè nwa, e ke kounye a ou p ap gen posiblite pou vrèman idantifye mesye yo, swa kote y al kache oubyen kote y ap kouri ale. Donk nou kwè ke se pa t, mwen menm nan sans sa a, e m dakò ak obsèvatè ki ap di sa yo, ak tout moun k ap di sa yo, e se sou presyon popilasyon an ke lapolis fè operasyon sa a, se pa t operasyon ke yo menm yo te planifye pou yo te vin fè a ke yo fè la. Espere ke jodi a y ap retounen pou ke mesye yo ta vrèman fini ak kesyon an, paske gen yon enfòmasyon ke n kapab petèt pèmèt ke lapolis jwenn, gen 2 kote mesye yo, m ta ka di kache yè swa. 1, genyen kay Nixon nan ki gen yon soutèren, gen anpil nan nèg yo ki, m pa konnen si yo la tou jiska maten an, ki la. Epi genyen yon pas, yo rele pas Kòve, pas kote m ta di Lambert, se yon pas kote gen kannòt ki la pou travèse, pou ale travèse rivyè a, pou ale nan zòn Lyankou. Mesye yo nan zòn sa a te gentan fouye anpil tinèl, sa vle di yo te fè anpil twou. E gen anpil ladan yo se nan twou sa yo t al kache jiska yè swa. Donk sa vle di ke jan nou te toujou di li, pou lapolis fè yon bon operasyon pou l reyisi, se pa sèlman pase pa wout Ti Rivyè a pou rantre anndan Savyen, fòk genyen de polisye oubyen de blende ki sou wout kolonyal la tou. Sa vle di pa dèyè do baz mesye yo, fòk ta genyen de polisye ki kantone la pou ke lè mesye yo pa kapab, lè yo atake yo pa devan e ke y ap pase pa Jaden Diri yo pou yo ale sou wout ansyèn wout kolonyal la pou yo travèse rivyè la, lè sa a lapolis t ap tou kwaze avè yo. Donk, mwen kwè ke tout etid, gen anpil moun ki konn zòn nan, ki pale ak lapolis, ki bay lapolis enfòmasyon, mwen panse. 1, genyen kay Nixon nan ki gen yon soutèren, gen anpil nan nèg yo ki, m pa konnen si yo la tou jiska maten an, ki la. Epi genyen yon pas, yo rele pas Kòve, pas kote m ta di Lambert, se yon pas kote gen kannòt ki la pou travèse, pou ale travèse rivyè a, pou ale nan zòn Lyankou. Mesye yo nan zòn sa a te gentan fouye anpil tinèl, sa vle di yo te fè anpil twou. E gen anpil ladan yo se nan twou sa yo t al kache jiska yè swa. Donk sa vle di ke jan nou te toujou di li, pou lapolis fè yon bon operasyon pou l reyisi, se pa sèlman pase pa wout Ti Rivyè a pou rantre anndan Savyen, fòk genyen 2 polisye oubyen 2 blende ki sou wout kolonyal la tou. Sa vle di pa dèyè do baz mesye yo, fòk ta genyen 2 polisye ki kantone la pou ke lè mesye yo pa kapab, lè yo atake yo pa devan e ke y ap pase pa Jaden Diri pou yo ale sou wout ansyèn wout kolonyal la pou yo travèse rivyè la, lè sa a lapolis t ap tou kwaze avè yo. Donk, mwen.